Kwè epi aji. Nan premye epizòd sa, nou pral pale de yon fanm ki viv anpil bagay difisil nan lavi l. Anpil bagay ki similè avèk sa jèn fi yo ap viv ann Ayiti. Men l pa t kite obstak sa yo, eprèv sa yo, fè ke li abandone, li bay vag ak rèv li, ak pwojè li. Li pa t kite sa yo lakoz ke li sispann kwè, li sispann aji. Fanm sa a se Oprah Winfrey. Petèt ou ka tande pale de li deja, petèt ou ka poko tande pale de li. Oprah Winfrey, li fèt an 1954, 29 janvye, sa vle di kounye a li gen 64 an. Li se fanm ki pi enfliyant sou planèt la. Fanm nwa ki pi rich. Black American ki pi rich. Fòtin li evalye a 2,8 milya de dola an 2018. E se youn nan premye fanm ki milyadè nan mond lan. Donk li gen yon anpi l ap jere. Li gen chèn televizyon l, li gen stasyon radyo l, li gen magazin li, eksetera. Men, kesyon an kounye a se, kote l sòti? Kòman l te start? Ben, se la ke istwa a vin enteresan. Oprah te kòmanse ak anyen. Anyen. Li te fèt nan yon fanmi trè pòv. Paran l separe. Li te kòmanse ap viv a papa l, aprè sa yo voye l vin viv kay manman l. Oke. A laj de 9 an, kouzen l vyole l, monnonk li vyole l, plis yon kantite lòt moun vyole l. E sa te kontinye de 9 an a 14 an. Donk nou ka imajine sa. A 13 an, li ansent. Li fè yon ti gason a 14 an. Timoun nan mouri 2 mwa pita. Lè l te piti, se rad ki fèt ak twal sak, sak yo te konn met pòmdetè ke yo te konn met sou li. Sa ki fè ke timoun te konn ap plede trip sou li. Donk, sitiyasyon an te grav, li te kritik. Men, èske l te kite sa afekte l nan yon pwen pou l sispann kwè? Non. Oprah te kwè. E l te sezi opòtinite ki te vin anfas li yo. A 17 an, li te kòmanse travay nan yon radyo kòm animatris. E malgre te gen diskriminasyon sou sèks, oke, yon jèn fi nwa 17 an, alepòk, se pa t evidan. Men malgre sa, li pa t kite sa blow mind li, li te kontinye vanse. Yo te konn fè asèlman seksyèl sou li nan travay la. Li kontinye vanse, li kontinye vanse paske li te gen yon objektif, li te gen yon kote li te vle ale. E an 1986, li lanse The Oprah Winfrey Show. E show sa a, se show televizyon ke plis moun gade nan tout istwa televizyon nan mond lan. Show a kòmanse an 1986, li rive jiska 2011. E se apati de la li fè anpi li an. Apati de la li jwe nan fim, li vin aktris, li vin pwodiktris, li vin gen televizyon, eksetera, eksetera, eksetera. Li vin fè tout sa l fè yo. Sa, se Oprah Winfrey. Anpil jèn fi ann Ayiti pa jwenn antouraj yo k ap soutni yo. Okontrè, menm jan ak Oprah, fanmi yo, moun ki pwòch yo, moun ki ta sipoze soutni yo, se yo k ap abize yo. E sa konn rive ke yo detwi tout limyè ki andedan moun sa a. Fè moun sa a rive kwè ke li enferyè, fè moun sa a rive kwè ke gen bagay li p ap janm ka fè. Kite m di nou sa, medam yo sitou, pa gen okenn eksperyans ke nou dwe bay pouvwa pou met lavi nou an nwa e blan. Toujou fè efò pou nou met koulè nan lavi nou. Sispann reziyen nou, fè chwa k ap bon pou nou, fè bagay k ap fè nou santi nou byen. Pa gen anyen ki enposib. Ou vle fè l, kòmanse fè l epi pa bay vag. Wout pou atenn rèv ou an se p ap yon wout ki fasil. Se poutèt sa, fò w kwè epi aji. Petèt, tankou Oprah, ou pa gon goud. Petèt, tankou Oprah, fanmi w abize w. Petèt, tankou Oprah, y ap plede fè asèlman seksyèl sou ou. Petèt, tankou Oprah, ou viv yon kantite bagay ki degoutan. Men tou, tankou Oprah, ou ka simonte yo. Tankou Oprah, ou ka ale odela de sa. Ou ka reyisi malgre sa. Ou kapab. Ou ka fè l. Si w vle fè l, kòmanse fè l. Epi, pa bay vag. Se te premye epizòd Kwè epi Aji avèk Teyori. Ou ka follow mwen sou Instagram, Facebook, Twitter. W ap jwenn yo sou YouTube, sou SoundCloud. Teyori Ayiti. Mèsi anpil. Pataje l epi ann tann dezyèm epizòd la.